Bonjou, bonswa, depan de lè nou pral gade videyo sa. Jodi a nan videyo jodi a, m vin montre w yon pakèt bèl opòtinite. Bon, m pa fè piblisite pou Telegram, men kòm gen pakèt moun ki pral itilize Telegram, se youn pou de rezon m fè videyo sa sou objektif sa. Paske m konnen gen anpil moun ki pral itilize l, sof ke moun sa yo ki pral itilize l la, yo ka pa gen yon pakèt ide de li, se youn pou de rezon m fè videyo sa, men se pa piblisite ke m ap fè. Nou prale byen rapid sou Telegram, m panse lè n al sou Play Store nou telechaje l, li vrèman fasil, se pa yon bagay ki lou k pral ba nou pwoblèm pou l telechaje. Mwen menm m te gentan telechaje l, sof ke m vin fè yon videyo kòman pou nou itilize l, kòman pou nou bloke moun sou li, kòman pou nou fè gwoup sou Telegram menm jan avèk WhatsApp, kòman pou nou fè yon pakèt bagay, kòman pou nou voye vwa, yon pakèt bèl bagay. Nou prale byen rapid, men Telegram nan. Ok, nou tout konn Telegram. M pral montre nou Telegram. Men ni kote ou wè m ap fè mouvman ansanm avèk ti wond lan. Sa se Telegram. Lè w tape dwèt ou sou Telegram, li ba w entèfas sa konsa. Ya. Lè l ba w entèfas sa konsa. Lè l ba w entèfas sa konsa, w ap wè sa se moun gen sou Telegram. Ok. E m ap pran egzanp, e yon moun, m ap pran egzanp moun sa. Men ni. Ok, m ap pran egzanp moun sa, m pral montre nou kòman m ka bloke moun sa sou Telegram. E kòman m ka fè yon pakèt lòt bagay sou Telegram ansanm avèk li. Kòman m ka voye vwa, kòman m ka ekri. Lè m tape dwèt mwen sou li konsa. Epi m prale anba la. Nan espas sa la m pral ekri avèk moun sa, m pral salye l. Telegram nan vrèman nòmal. Li trè fasil. Ok. La m just salye moun sa. Si m bezwen bay moun sa yon apèl videyo tou, m prale la, sou kontak moun nan, sou kontak moun nan, nan logo e pwofil moun nan anlè a la. Ok. M ap tape dwèt mwen sou li konsa. Epi w ap wè espas pou m bay apèl videyo a men ni. E otomatikman ou tape dwèt ou konsa, l ap fè apèl videyo. Men si se apèl vokal, ou prale nan sa. Ok, nan sa ou pral nan sa. Se trè fasil. Paske li gen pakèt bèl opsyon ladan ki vrèman enpòtan. Ok, lè pou voye yon kontak yon moun bay yon moun sou Telegram tou, ou prale la nan espas sa la, nan sa kote ou wè m ap fè mouvman, nan ti logo sa. Lè w tape dwèt ou sou li, w ap wè li voye w otomatikman nan espas sa konsa. Ok. La se pou voye, otomatikman w pase la, w ap kapab voye yon kontak lòt moun bay moun sa sou Telegram. Menm jan lè w ap voye yon kontak bay yon moun sou WhatsApp. Tankou egzanp, w ale sou kontak epi w ekri non moun nan epi w voye l bay moun nan sou Telegram. Menm jan. Ok. M pral montre nou yon lòt bèl opsyon ankò e ki genyen andedan Telegram nan ki vrèman enpòtan. La se la pou voye vokal. La. Ok, kote ou wè m depoze e ti wond wouj lan. La se pou voye vokal. Men ni la. Ok. Lè w tape dwèt ou sou li konsa, w ap kapab voye vwa. Rezon ki fè li pa dakò pou m anrejistre l, paske m ap fè yon videyo ki deja ap anrejistre, li pa dakò pou vwa pase, dakò? Ya. Sa vle di, se la w ap ka voye vwa. Otomatikman, w tape dwèt ou sou li la, sou sa. Kote w wè m mete ti wond wouj lan. W ap kapab voye vwa nòmalman. Lòt bèl opsyon ki genyen andedan Telegram nan, sou menm kontak sa ankò, sa e lòt tout moun sa, tout se moun gen sou Telegram. Men m ap pran egzanp sou yon kontak pou m ka montre nou kòman pou nou dyaloge avèk yon moun sou Telegram. Ok. La ankò, se la pou fè rechèch moun ki sou Telegram. Anlè a la nan ba de rechèch sa, ou ka fè, ou kapab tcheke moun ki sou Telegram depi ou konn moun nan sou Telegram, ou tcheke non l, w ap jwenn li la anlè a la nan espas sa la. Ok. Tankou egzanp, m ap tcheke Wendy. Ok, w ap wè gen yon pakèt Wendy ki parèt la. Ou menm Wendy ou bezwen an, w ap jwenn li nan espas sa la. Ok, w ap wè gen anpil Wendy ki reprezante nan pati sa la. Ebyen, piske mwen menm m pa bezwen, se montre m ap montre nou kòman pou nou tcheke, m ap fè back. Ok, kote m ap fè back, m prale la pou m fè back. Nan flèch sa. Fè back. E la ankò, m te montre nou kòman pou nou, m pral montre nou kòman pou nou bloke yon moun tou. Swadizan, si moun nou pa bezwen pou nou antre an kontak avèk moun nan, m prale sou menm kontak sa anlè a la ankò. M ap tape dwèt mwen sou kontak moun sa konsa. Epi, m ap tape dwèt mwen sou pwofil moun nan, m prale nan 3 ti pwen ki adwat la la. Lè m tape dwèt mwen sou li konsa, w ap wè kote yo di konsa pou m bloke moun nan la. Ok. M pral montre nou. Lè m tape dwèt mwen sou li konsa, w ap wè yo di m èske m si m ap bloke moun sa. Otomatikman ou tape dwèt ou la konsa, moun sa tou bloke otomatik, dakò? Men si w pa bloke moun nan, w ap cancel li la. Dakò? Ebyen se konsa w ap kapab itilize Telegram, jan WhatsApp, si moun nan ap pè ti bi, ap rann ou lavi a enposib sou Telegram, w ap kapab bloke l nòmalman san okenn pwoblèm, ki trè fasil. Pa bliye lè pou bloke moun nan, fòk ou tape dwèt ou nan espas sa konsa sou foto pwofil moun nan la avan. Lè w fin tape dwèt ou konsa epi ou prale nan 3 ti pwen sa yo ki adwat lan la, la konsa. Si w bezwen siprime kontak moun sa sou tou sou Telegram, w ap tape dwèt ou la kote ki di delete contact, w ap kapab siprime moun sa la. Ya, men si se bloke ou bezwen bloke l, ou prale anlè a la, anlè sa la kote ki di block lan, w ap kapab bloke moun nan. Ya. Ebyen se konsa, se trè fasil, se trè enpòtan pou nou konn kòman pou nou bloke moun. Paske gen moun ki poko konn kòman pou yo itilize l, se youn pou de rezon m fè ti videyo sa pou m kapab montre nou tout bèl opsyon sa yo ki gen andedan l. Ok, gen bagay m gen pou montre nou de nouvo, kòman pou fè yon gwoup sou Telegram. M panse m ap fè l nan yon pwochèn videyo. Mwen pa vle pou videyo a twò long. Tchaw tchaw a la pwochèn. Se te yon plezi pou m te prezante nou ti bèl videyo sa sou chanèl Philemo Robinson Info. A la pwochèn pou yon lòt yon nouvèl videyo. Nou gen yon pakèt bèl opsyon pou nou montre w sou Telegram. Se rete branche pou nou ka montre w kòman pou itilize Telegram. Avan m ale, m ap montre nou yon dènye bagay, kòman pou fè apèl dirèk sou Telegram nan tou. Pou fè apèl dirèk sou Telegram, ou prale nan pati sa. Nan pati a agoch lan la. Ok. Men ni, lè w rive la, ou prale nan call. M pral montre nou byen pou nou ka konn kòman pou nou, kote pou nou pase. Ou prale la, lè w sou Telegram, ou prale nan 3 ti ba sa yo ki agoch. W ap tape dwèt ou sou li pou ka fè apèl dirèk sou li. Ok, ou prale la. Lè w rive la, w ap tape dwèt ou la. Otomatikman, eskize, ou tape dwèt ou la, ou prale, w ap desann la, nan logo apèl la. W ap tape dwèt ou sou li. Epi w ap wè moun, tout moun ki sou kontak ou ta renmen fè apèl dirèk avèk yo, w ap tape moun ou vle fè apèl dirèk la, dakò? Si m vle fè apèl dirèk avèk moun sa, m ap tape dwèt mwen, si se moun sa, osinon si se moun sa, oubyen moun sa, m ap kapab fè apèl dirèk avèk moun sa otomatikman san okenn pwoblèm. Ebyen, se konsa w kapab fè apèl dirèk sou Telegram san okenn pwoblèm. Ya. Se te yon plezi pou m te prezante nou ti videyo sa, jan m sot di nou an. Tchaw tchaw, a la pwochèn pou yon lòt nouvèl videyo sou chanèl lan pou m kapab montre nou kòman pou nou itilize Telegram nou san okenn pwoblèm. Nan yon pwochèn videyo, m ap montre kòman pou nou fè gwoup sou Telegram, yon pakèt lòt bagay, kòman pou nou fè yon chanèl sou Telegram. Tchaw tchaw, a la pwochèn.